Jodi a, m ap mennen nou nan dezyèm ri Wilson ki chita nan Pako, yon katye nan Pòtoprens ki kenbe frechè l toujou. Gen pyebwa. Se nan dezyèm ri Wilson mwen pral rankontre atis pent miralis Frantz Zéphirin. Frantz Zéphirin se yon anseyan Sant Da nan Pòtoprens. Gwo atis nou pral rankontre la a te patisipe ane 2022 a nan 59èm Byennal Ar Kontanporen nan Veniz, yon vil ann Itali. Depi plizyè lane m ap pase nan zòn nan, m toujou wè atis la ap travay yon penti sou mi yon katye ki kouvri ak pyebwa. Penti a tire kò l nan yon espas 5 mèt sou 3 mèt. Epi li pa janm ka fini. Fòk mwen al poze atis la kèk kesyon. Zéphirin, depi kilè w ap fè miral sa la? Li gen kèk tan wi, li gen kèk tan chak ane lè m antre m fè yon pati, m fè yon pati epi kounye a la nou prèske, nou lwen la, nou prèske fini. N ap fini nan yon mwa la. Ou di chak ane, sètadi depi ki ane w ap travay sou miral sa? Bon, m te trase li, m te trase li sa ka gen yon 3 zan konsa, yon 3, 4 an. E kòman w travay miral sa? Bon, m travay li de le maten bonè. M kòmanse vè zòn 6 è, epi lè solèy la rive vè zòn 11 è edmi, midi, m kanpe. Epi lè aprè midi, lè solèy desann nèt 5 è, m ba l yon inèdtan oubyen yon dezèdtan ankò. Donk se an fonksyon di solèy. W ap swiv le mouvman di solèy. Le mouvman di solèy. Donk, ou kapab pale nou de enspirasyon sa a, e se yon tèm w ap trete, pa vre? Wi, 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 wi. Di nou non. Bon, c'est la rencontre des trois mondes. Le monde européen, le monde des Taïnos et le monde des Africains. Donk sa vle di se twa mond sa yo ki rankontre ki fè Ayiti. Donk an jeneral, se par la force des choses. Donk Ewopeyen yo debake, yo jwenn Taynos, yo jwenn Endyen, yo rankontre avèk kilti endyèn nan, apre sa kounye a. Lè yo fin avèk Endyen yo nèt, yo voye chèche nèg nwè an Afrik, epi yo fè rès bagay la. Donk de twa monn ki rankontre, twa kilti, se sa k kreye Ayiti ke nou gen la. Men lòske fizyon sa fèt, li vin pwodui yon lòt bagay. Li pa pwodui ni endyen, ni afriken, ni ewopeyen. Wi. Li pwodui kreyòl la. Sa yo rele kreyòl la. Donk sa vle di ke o nivo relijye, o nivo lengwistik, a tou lè nivo. Ki vin fè ke Ayiti se yon pèp ki inik dan la Karayib. Ann kite w pouse kout penso. Wi, wi. N ap swiv ou. Kay Zéphirin, chak trè, chak desen, tout ti touch ki marye ak koulè yo fè tout richès ekspresyon ak kalite atis la. Zéphirin renmen detay, se sa k fè l anbake nan yon gwo bagay. Penti miral sa ki rele La rencontre des trois mondes, Rankont twa mond yo, Ewòp, Afrik ak Ayiti nan Amerik la, li mezire 5 mèt nan longè sou 3 mèt nan lajè. Yon atis konsa, fòk nou konn trajektwa byografik li. Mwen menm se Frantz Zéphirin, ou konprann, m fèt 17 desanm 68, ou konprann, a Pòtoprens, men depi 3 mwa de nesans mwen leve Okap. Epi bon, fanmi m te lye avèk Lèzoben, donk se la m dekouvri lapenti, ou konprann, dè laj de 5 an. M kòmanse trase, m kòmanse fè yon seri de bagay. A 5 an, m chita sou tab moun yo, tout bagay nan atelye, m ap travay, m ap trase desen. Donk, depi lè sa a, m kòmanse, m konsidere m s on atis. Donk, paske gen yon pakèt bagay m konn trase pou grann mwen ki te konn fè bwodri, m fè desen, bagay sa yo. Epi vin gen yon mirak ki rive a 8 an, pandan m gen 8 an, m vann premye tablo m. Sa vle di ke yon gid touris yo rele Gabriel ki vini, epi misye vann, misye pran yon ti tablo, epi misye ale, l vann li. Lè l vann li, l pote 20 dola vini. Ou konprann, an 1976, depi lè sa a, ou konprann, chak lè m sot lekòl, vandredi, m nan atelye, m ap travay. Donk, m konsidere depi a 8 an, m se yon pent pwofesyonèl. Ou konprann? A 14 an, m fè premye ekspozisyon m, ou konprann, au musée du Cap-Haïtien. Donk, ou konprann, epi m kontinye travay, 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 men o debi, se te le style oben ke m te konn fè, les rues du Cap, machann, bagay. Lè w di oben, ki Oben? Bon, se Antoine Aubin. Se Philomé? Bon, Philomé, wi, m te konn Philomé byen, men moun ki te pi, kòmsi m ta di w, enterese m, ban m ti materyèl, se Antoine Aubin. Se mon oncle Antoine ki te konn ban m materyèl, lè l vini, si m fè yon ti bagay, li korije l, li di m, men kòman pou fè l, men kòman pou fè l. Donk, se misye ki ban m liy tou, ki fè kòmsi m ta di w tablo m yo gen anpil detay, metikile, bagay sa yo. Men o debi, se stil sa m te konn penn. Apre sa, kounye a, lè m vin antre Pòtoprens, chak kote m pote tablo, yo di, a, ou sanble twòp avèk Oben yo, wi, bagay, fò w ta fè yon ti bagay pa w. Epi m vin deside, m chèche pwòp stil pa mwen. Ou konprann, lè m te ka gen yon 15, 16 an, m kòmanse, ou konprann, vin jwenn stil pa m. Epi apre sa, bon, an 87, apre Jean-Claude bagay tonbe, m al nan Centre d'Art, m pot tablo ale, Francine Murat ban m kèk kout men tou, l ede m, li ban m ti konsèy. Apre sa, an 88, m antre nan Galerie Monet. E se nan Galerie Monet ke m fè tout eksperyans entènasyonal, vwayaje, fè yon seri de bagay, ekspozisyon toupatou. Nan penti Frantz Zéphirin, mwen rankontre anpil senbòl. E se senbòl yo menm ki fè fòs tablo a. Pa egzanp, lè m wè yon bèt, mwen gentan debiske yon siy ki tradui konpòtman moun ki sovaj menm jan ak zannimo nan forè. Lè ke Ewopeyen yo debake, lè Zendyen, lè Taynos te konprann ke ce sont des dieux ki debake, ce sont des esprits ki debake, se sa k fè yo te akeyi yo, yo ba yo tout ospitalite, yo te gen tout antouzyas sa, se nan sa ke m reprezante pil sirèn yo. Donk si Ewopeyen yo te pwofite de sitiyasyon sa, petèt ke nou ta gen yon lòt mond. Ou konprann sa m ap di w la, men e pa sa k fèt. Sa vle di ke lè Endyen wè kasik la depase, l al kòmsi m ta di w akeyi l, epi kounye a, nèg yo kòmsi m ta di w si yo fè lafèt o debarkeman dè twa karavèl, piske lemonn te konnen pa t gen Amerik. Sa vle di ke lè Ewopeyen pa t konnen si te gen Amerik, si te gen lòt bagay. Se vè lenkoni ke yo vwayaje. Yo menm yo debake kòm dè konkeran, epi lè Endyen resevwa yo kòm dè dye. Donk sa vle di ke pa t gen rezon pou yo te itilize tout vyolans sa a anvè le pèp tayno. Men lè yo dekouvri lò ke ou pral wè la, pil lò, pil estatyèt, pil bagay, pil richès sa a, epi bagay yo chanje, le kou de listwa chanje. Twal darenye sa yo, se nan pyèj nou pran wi, sa vle di depi lontan wi. Sa vle di lè bagay yo parèt, ou konprann sa m di w la, nou pa konn kijan pou nou apreyande yo. Nou mal apreyande yo epi nou toujou pran nan pyèj. W ap gade, kòmsi m ta di w, menm nouvèl relijyon k parèt, w ap wè tout moun swiv li, se levanjelizasyon. Epi kounye a, atravè evanjelizasyon, nou pran nan pyèj. Epi w ap gade tou atravè tout lèzot faz de notre vie, se toujou nan trap nou pran. Se menm jan tankou m ta di w kounye a la, m te la pran yon egzanp entènèt ki vin sou nou tankou yon modènite, epi nou pa konn jan pou nou apreyande l, nou pa konn jan pou nou Nou pran nan twal la. Nou pran nan twal la, nou pa janm konn kòman pou nou sèvi ak li. Donk, nou tout vin adikte de entènèt la, paske nou te gen dwa sèvi ak entènèt la kòm yon objè de devlopman. Men, nan menm limyè sa a tou, ou konprann sa m ap di w la, la lumière est venue dans les ténèbres et les ténèbres ne l'ont point reçue. Sa vle di ke se menm bagay, dèfwa ou konn konprann ke w gen la lumière suprême, la science infuse, epi ou pa gen anyen nan men w. Ou konprann sa m ap di w la, ou pa konn jan pou w sèvi avè l. Ou konprann sa m ap di w la? Donk, ou ka wè tout moun sa yo ki atizan de la lumière, ou wè yo resevwa le feu du Saint-Esprit. Ou konprann sa m di la? Yo ilimine. Men an reyalite, ou konprann sa m ap di w la, gon lòt pyèj. Ou wè tout ozalantou, ce sont des pièges. Bon, nan tout kilti, toujou gen le feu. Sa vle di ke nou gen Vilken pou lè Ewopeyen, kòmsi m ta di w pou lè Afriken, nou gen Ogou ki reprezante le feu. Sa vle di ke pou Taynos yo tou, yo te gen des dieux du feu. Sa vle di des dieux du feu, de tonnerre. Donk sa vle di ke se la ki fè w wè m mete, bon, se feu ki kase chenn esklavaj la. Sa vle di ke se apati de Ogou, ou ap wè nan pati afriken an, ke se le feu ki kase chenn esklavaj la. Sa vle di ke ki vin kase chenn kolonizasyon an. Donk, se poutèt sa ke depi, gade, depi lè Taynos, ou konprann, jisko Afriken, donk sa vle di ke chak lè gen yon revolisyon, ou konprann, sa vle di se atravè le feu ke l pase. Anlè a la, ou ka wè se twa tèt ki rankontre, ou konprann? Yon tèt ki, kòmsi m ta di w, avèk lang de sèpan, ou konprann? Yon lòt tèt ak yon lang de sèpan, e se sèl tèt ki nan mitan an ki pa gen lang de sèpan. Paske li menm se li ki fè vwayaj vè lenkoni. Ou konprann? Sa vle di ke ou gen dwa di konsa ke lang de sèpan an, sa vle di se la ruse. Ou konprann? Sa vle di ke yo pote yon mesaj trè myele pou akapare de sa yo vle pran. E se sa k mennen chenn nan tou. Ou wè kòmsi m ta di w ke tèt o milye a li menm lan chene. Donk, se rankont de twa mond, le monde européen, le monde indien et le monde des Noirs. Sa vle di ki arive, e se sa k ban nou Ayiti ke nou gen la. Ou ka gade kòman moun yo t ap viv anvan larive dè karavèl. Ou ka gade se moun k ap fè ti kasav yo, se moun k ap bat ti tanbou yo, tamtam, k ap amize yo. Donk sa vle di se pa t de moun ki te nan afè moun. Donk, ou ka di premye jenosid ki fèt an Amerik, se, dan listwa menm, se la disparition des Taïnos, des Indiens Caraïbes et autres, paske kote yo, kounye a pa gen yo ankò. Sa vle di ke ou ka jwenn kèk grenn eparpiye dans les pays de l'Amérique du Sud, men pou Ayiti, nou pa gen yon grenn. Chak eleman nan penti miral Frantz Zéphirin charye yon senbòl, yon enèji, yon mesaj ki raple Ayisyen kòman twa mond te rankontre sou latè Dayiti. Fellas ready? Off we go.